Bonjou, bonswa a tout moun ki sou chanèl la. Si w gentan abòne, n ap di w mèsi, e si w poko fè li, n ap di w pwofite abòne. E pa bliye klike sou klòch notifikasyon pou pwochen videyo yo pou w ka konnen. E lè w fin gade yo, pataje yo ak zanmi w sou Facebook e toupatou ki posib. Ebyen mesye yo fè prepre konprann yo pa vin sou batay, ebyen se sou antant. Ebyen aprè tout pale nèg yo fin fè, Badman rive blese tèt li pou l fè sakrifis pou yo siyen pak la. Ebyen jan n ap gade a nèg yo siyen pak la pou y al pase alatak. Ebyen lè nèg yo rive yo konn se piyay, Badman al pote boure, ebyen espri limyè a jere misye. Ebyen misye li menm ki wè sa li lage pye l. Ebyen lè Fanfan li menm wè bagay la, Prepre di n ap atake, ebyen Fanfan di misye pa gen sa pyès, n ap gade Fanfan ki lage pye l. Ebyen Prepre pa t gen lòt bagay pou l fè tou, misye lage pye pa l. Ebyen espri limyè a di konsa, ha, nou montre nèg yo jodi a se nou k fòs la. Ebyen yo panse yo bon, nou pral pran yo grenn pa grenn. Ebyen se konsa nèg yo rive sou Badman. Kote Fanfan li menm li gentan ap joure Badman, ou se lach, ou se lach. Ebyen Badman di, ou pa konprann sa m fè a. Se yon jwèt entèlijans mwen fè sou nèg yo pou m fè yo konprann ke nou fèb, ke nou pè yo. Ebyen, yon fason pou nou ka pran yo pi byen, nou pral pran yo grenn pa grenn. Se pa tout tan pou ou aji nenpòt kòman, fòk ou gen taktik pou mennen konba. La n ap gade ti jwè sa li menm ki t al eseye bon sou Astrid, ebyen Astrid bon sou misye, men kisa k pral pase? Ebyen Astrid te gen tout tan l pou l touye misye, pou l lage pye l, ebyen nan fè simagri ap frape misye nan pye kote Donaldo te ba l bal la, ap pale ak misye, ap fè lanmou ak misye, ebyen se konsa pandan manzè pral deside pou l fè tèt misye, ebyen youn nan mesye Fantom 508 yo rive sou manzè epi met zam nan tèt manzè. Ebyen manzè pran nan cho paske ni espri limyè ni dragon nwa yo okipe nan raje a, pa gen anyen k pral sove manzè. Èske vrèman vre towo Fantom 508 la ap fè tèt manzè oubyen manzè ap bon sou misye? Ou menm ki ta renmen konnen kisa k pral pase, ebyen se ret branche pou pa rate pwochèn epizòd la. M ap di mèsi a tout moun ki t ap gad videyo sa, ou menm si w potko abòne, pwofite abòne avèk chanèl la. Ou menm si w te abòne deja, kontinye gade videyo yo e pa bliye like yo epi pataje yo toupatou ki posib pou plis moun ka tonbe sou chanèl la. Kanta mwen, n ap wè nan yon pwochen videyo.